poko ta tande sa granmoun nan te di, men vòlè ki t ap pran kòb li a. Ki fè granmoun nan di bagay sa, mwen ma yon patnè m n ap pase mennen. M di bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo pa bon pou mwen. M di kenenpòt 2 semèn m pa travay. M pa manje ni anyen, ou konnen kòman lavi Sendomeng ye menn. Lè m rive m jwenn granmoun nan chita bò lari a, m jwenn yon kòb atè wi menn. Lè m di w atè a menn, m met pye sou kòb la, patnè a mare batay ansanm avè m. M di misye an nou negosye lajan, misye di m non, e kòb granmoun nan. Lè granmoun nan leve, granmoun nan ap kriye wi se kòb pou l al peye lekòl pitit li bagay sa yo. E ou konnen kòman grangou nan vant pa dous, ki mele m avè lekòl granmoun piti, avè lekòl granmoun nan li ta pral peye pou timoun nan. Sa pa ban m pwoblèm menn. Yo frè, kòm ou eksplike m bagay yo menn, men, e zanmi m, e, ou pa t ap ka pran kòb granmoun nan non menn, paske li pa t ap nòmal menn, li pa t ap fè sans menn. Imajine w menn granmoun sa menn, te ka gen yon kòb ki tonbe menn, epi pou ta jwenn li kòmsi pou pran l menn, ou wè li t ap fè sans menn. Pa vre. Ki ba tenten misye ap vin pale la? Nèg la fin granmoun. Non men, li pa fè sans, li pa fè sans Jerry. Imajine w, mete w nan plas granmoun nan men. Si se ou ki te nan sitiyasyon sa menm. Mete w nan plas li. Èske w t ap wè li t ap fè sans? Imajine w si w gen paran. Kot kòb la menm? Kot kòb la? Ou pa t pran kòb la nan granmoun nan? Non, m remèt granmoun nan men. Sa misye fè la menm, ah? Ou pa ka fonksyone monchè, sa w fè ak kòb la la? Non mesye, li pa bon, li pa bon mesye. Imajine w ta gen papa w menm ki ta nan sitiyasyon granmoun sa menm. Men li ta gon kòb ki pèdi men misye ta gen kòb. Ou panse l ta fè sans pou l pran l menm? Granmoun sa pa ka travay non mesye. Granmoun sa pa ka travay ankò mesye. Mesye granmoun sa yon malfektè li ye mesye. Konnen n pa konn granmoun sa. Yon vye malfektè sal. Granmoun sa e granmoun ki ka manje nou gran jounen wi mesye. Mwen menm bòs la, nan moman m te jwenn kòb la, malfektè pa malfektè m t ap pran l. M t ap pran kòb la. Paske m gentan mouri deja men. M gentan mouri. M te mèt fin pran kòb la, m mouri. Manje kòb la jodi a, demen si vle m mouri men m reziye m men. An, kòmsi mesye, ou te prefere mouri menn pou ti kòb sa menn? Mouri jodi, mouri demen, tout se menm mouri a yo baz. Waw! Kisa k ap regle? Nèt m pa wè w, kisa k ap fèt? Bon, ou konnen nou la n ap lite. Mezanmi, gade ou fin sale ti jèn an, ou pa menm ti jenòm nan la, ou mèt sale ti jèn an. Sa k pase? Ou konnen m pa dakò pou fè vòl avèk ti mesye sa yo. Paske ti mesye yo se bann vòlè yo ye. Oh, pale m non pitit mwen, non, non. Ti nonm sa se yon bon ti nonm li ye. Avanzè se pa li menm la, lòt ti jennonm nan, yon lòt ti jennonm ki te ansanm avè l, se li ki avanse m pran ti kòb la, se li ki ta pran ti lajan m nan. Se gras a misye ki sove. Yon bon ti jennonm li ye. Wi, men ou konnen devan fas ou li ka pran pòz li zanmi w epi li pran ti kòb la li ba ou epi se. Men non, ou pa di moun vòlè nan figi yo, se yon ti moun a Jezi, se yon ti moun a Jezi li ye. Men non. Yon bon ti bagay. Ti moun a Jezi? Se li menm ki fè m pa pèdi ti lajan m nan. Ti moun a Jezi ou di? Wi, bon ti bagay li ye, bon ti bagay. Kontinye nan ti moun a Jezi. Pa ti jennonm nan, m pa vle wè sa, yon rat li ye. M ap lage w, m ap lage w. Ou kwè patnè a vini pou l deranje. Ou ale pitit mwen, men kilè n ap wè. La se, ou konnen. Ebyen, M ale, wi. Non, non, pitit gason, nou mèt chita, poko ale. Non, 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 m pa prese, m pa prese. M pral kot ti nèg yo anba. Nou mèt chita, nou gen pawòl pou nou pale. Nou gen ti pawòl pou nou pale. Non, m pa chita pou misye, non, paske misye gentan. E poutèt sa, m ta pral tcheke nèg yo anba. Non, ou konnen, ou byen fè pou mwen an, ti kòmè a m genyen an. San m ale avè w, se nan men w pou m lage l. Ou tande, ou tande, li di li pral tcheke nèg yo anba. Ou konn kisa l pral prepare pou ou? Non, se baz, se baz kote nou konn fè blag, bagay sa. Ou ka wè tout moun, men pa tout moun ki vòlè. Tout moun ka vòlè, men pa mwen. Ou pa vòlè? Non, mwen m pa vòlè, mwen pa vòlè. Se pou ti nonm li ye. Tande, ban m poze w kesyon. Èske se konsèy ou vin pran nan men granmoun nan pou kite sa w konn fè a oubyen? Non, m vin, wi, m ka vin de konsèy. M pa konn met men nan bagay konsa. Ou ka vin de konsèy, men se pa de konsèy ou vin direkteman. Wi, m ap pran konsèy nan men granmoun nan. M ap pran konsèy nan men. Paske gen de se bagay pou moun ap fè nan lari, pou m ka kite baz la, ou tande, ou pa mache a nèg yo. Si gen se aksyon y ap fè, mwen m pa dakò l. Mwen menm, pou moun nou panse m ye a, m pa sa. Men sonje, moun nou panse w ye a, ou pa sa. Non. Men si w mache a move moun, menm si w pa move moun, se sa yo di. Men se sa w ye. Se sa yo di. Men mwen menm m gen dwa nan tèt mwen, m pa sa. Non, lè ti jenn an, m gentan pale avè l, li p ap mache avè ti jenn an, ti vòlè sa, li p ap mache avè l ankò. Li p ap mache, non, li p ap mache avè l, se yon visye l ye. Non, anben, jan, e. Misye jwenn jaden moun li antre. Li jwenn ti kòb bourik li ap pran. Tout sa li jwenn nan katon an, li vòlè tout. Yon ti visye, li p ap travay. Se sa sèlman y ap mache fè. Men misye yon bon ti gason, li vin la Jezi. Ebyen, poukisa l mache ansanm avè l? Epi y ap kite l, l ap kite l. Se nan zòn nan nou ye, se nan zòn nan nou ye ansanm, se ansanm nou leve. Timoun zòn nan nou ye, m ka mache avè l. Men gen de se aksyon ap fè. M vin pran konsèy nan men Tòti Soufri, pou m ka konn sa pou m fè. Si m pa mache a nèg yo, pou m fè yon lòt zèv. Men èske ou konnen nèg yo ap dakò ansanm avè w? Èske ou gentan lwen nan baz ansanm? Tòti Soufri, kòm misye di konsa se konsèy li vin pran nan men w, ebyen, ba li konsèy. Ok, pitit, n a wè, wè, n a wè, wè, tande pitit mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Salye lòt moun yo pou mwen anba. Anben, Tòti Soufri, m ale, m ap kite w. Anben, pitit mwen, pral a Bondye. Ale, n a wè, wè ankò. Se ton bay patnè a konsèy pase li pran m pou move moun. Non, m ap pale avè pitit mwen, m ap pale avè l. Ok, ok. N ap tcheke, n ap tcheke. Pa gen pwoblèm, pitit gason. M ap vin lakay ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Kèt, si te fè m konbyen jou m pa wè patnè m nan non. M ap rive nan baz la anba, m a wè si m pa wè l. Se misye, gon patnè ki sot fè yon derespektan avè m la, fò m ta di misye li k ap fè nèg lonmen non moun mal nan zòn nan, pase misye ap fè dezòd nan zòn nan men, fè moun pa ka respekte moun menm. Ah, monchè. Oh! Sa pa Wilbert, men mesye. Se mesye k ap koze nèg yo nan baz la. Sa k gen la mesye? Oh, sa k gen la baz la? Oh, sa k gen la zanmi? Yo, sa k ap fèt la? Sa fè lontan papa. Yo, sa fè lontan wi frè. Sa k gen, apa n pa pale, nou pa kwaze nou menm. Monchè, m pa tande mesye. Telefòn ou te pèdi men. Telefòn mwen men, telefòn mwen pa pèdi men, men menm nimewo a m toujou genyen. Paske m genlè pa rele m. Nou gen lòt nèg nan baz la. Ah men nou gen lòt, nou gen lòt. Sa k gen la baz la? Misye? Oh, ki aktivite sa menm? Ah mesye, nou pa konsa menm. Sa k pase w menm? Sa k pase w menm? Lè m di w sa menm, yon kou m fin reyalize konsa menm. Yo! Jis kounye a ou pa ta sa nan tèt ou toujou menm? Ou konn pou sa papa. Misye fè sa wi. Yo, mesye. Imajine mesye. Nèg la, misye te gen tout rezon wi mesye pou sa pou l te pale jan l te pale a, pou l te reyaji jan l te reyaji a. Yo! Fòk ou pale la wi menn, fòk ou pale la wi menn. Talè, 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 wè. E konnen w pa konnen ki aksyon ki gen nan zòn sa menm. Pa gen moun ki respekte m nan zòn nan non menm. Zanmi pa m, atè m ap mache ak misye. Èske w wè nèg yo k ap pale a anfas la? Yo, nèg yo sot fè yon diskisyon avè m la menm. Pou menm bagay sa menm. So, m wè sa biza menn. Imajine w menn ou granmoun konsa yon pèsonaj konsa menn. Misye papa menn. Misye pa gen konsyan non menn. Misye pa gen konsyan non menn. Tout sa m di misye menn. Baz, imajine w sot kontre ak granmoun nan lòt bò a la menm. Granmoun nan wè m pete kouri menm. Yo, sa yon gwo bagay wi nèg yo t ap fè a. Li gon patnè, li gon patnè k vin kote l menm. Patnè a di, oh nèg sa yo aksyon ap mennen nan zòn nan menm. Li wè granmoun nan chita pale avèk mwen non menm. Se granmoun nan ki oblije di l men aksyon m te fè, men kisa m te fè. Li vin ban m yon ti kras respè menm. Aprè sa, tout sa m di misye pa respekte m non menm. Se pa reponn misye menm, pa reponn misye zanmi. Ou pa t la, ou pa t la menm, ou pa t la. Pandan jen te la zanmi, eksplike m sa k fèt la zanmi. Pa pale a misye zanmi. Sa vle di menn ou t ap pran menm pozisyon avèk misye menn. Gen lè sa m ta fè, sa m ta fè menm. Èske w ap apiye vin nan misye nan sa l fè a, pa vre? Imajine w menn, yon granmoun ki sou baton menn. Sa e nou menm ki t ap pran fè l kado menn. Li te ka papa nou. Kounye a, nou kite baz la pou nèg yo menn. Non, poko ale menn, poko ale menn. Pale mesye, fò n pale, e pale n ap pale. E pale n ap pale, nou, fò m. Pase, mesye, imajine nou mesye. Yo, n ale mesye. Mesye, nou pa ale mesye. Ah, mesye, mesye, nou panse nan sa wi. Pa gen nèg k ap apiye nou non sa, mesye. Non, m pa apiye nèg yo sa. Ou wè jan nèg yo fè bagay yo, men. N ap pale, men. Men pa gen pwoblèm non. Yo, m ap rele w, frè. N ap pale. Ou gen toujou menm nimewo a, men. Menm nimewo a, men. M ale, men. N ap, n ap Check, check.